Michel B. Michel B. Ok, non an se Djalouki, e vrè non an se Montreux Jean Louvinsky. M fèt isi a Jakmèl, e 10 novanm 92. E m fè yon ti tan Jakmèl, yon ti tan isi e Pòtoprens, sorry, yon ti tan Peredo. M fè etid klasik mwen, tèmine an 2014. So, m ap viv a manman m aktyèlman la. Aprè mizik, so, m te konn fè pent, m prèske pa fè sa ankò, e m travay nan kèk biznis, e an fonksyon administratè, tankou otèl, dizon. Bon, aktyèlman la, e mizik sèlman m fè aktyèlman. Ah, nan moman m pa gen mennaj. E dizon m pa gon atis de ke ki modèl mwen dirèkteman paske prèske e majorite e atis k ap vini nan moman an e gen ki renmen Rockfam, so gen ki renmen Barikad. Mwen menm m gen atis nan Rockfam ke m renmen, m gen atis nan Barikad ke m renmen men m gen yon modèl m pa swiv rap ke misye fè men m renmen ideyoloji misye. Paske kòmsi m wè son moun, li renmen moun e l renmen biznis anpil. E m ka di se Izolan. Men, w ap jwenn nan Rockfam, so m renmen Big Jim. Aktyèlman la, m renmen Defi, m renmen Kinefest. So, depi w fè sa k bon yo. Premye eksperyans mwen lè ke m ta pral jwe premye pwogram, dizon, e sa te sipè paske malgre m potko fè mizik, e gen anpil moun ki te panse ke m kapab, ki te toujou kwè nan mwen. E se te nan yon festival ki t ap fèt Peredo chak 20 jiyè, epi nou te gen yon gwoup ki rele Brigad Klik, e yo te envite nou pou nou ke nou t al jwe. M panse pami, kòm nan moman n te ka yon ti gwoup, pami ti gwoup ki te pase byen yo, nou se youn tou. Sa te sipè. An gwo, m santi lavi menm s on desepsyon l ye pou tout moun, sitou nan moman sa ke n ap viv lan. M santi nan moman ke n ap viv lan, depi yon moun ou pa gen mwayen, yon moun gen dwa pa vin joure w lakay ou, li gen dwa pa vin di w yon bagay ki mal, men m santi s on desepsyon l ye kanmenm. S on desepsyon l ye kanmenm. Ah m genlè jwenn plis love ke kòb bon m pa raple m m jwenn plis love. Sa te fè m plezi e pou premye fwa ke m te afiche nan Antre Nou paske e m zanmi Kik kèk tan sa e lè l te avèti m sa m te twouve li te vle ede m e se youn nan moun tou ke m chwazi bay love pa m ki ban mwen l an retou. Sa te fè m plezi. Mwen, m ta renmen patisipe nan Bikini Fest paske sa t ap yon plezi pou mwen pou m wè medam yo k ap ekilibre a bikini an sou yo. E sa k fè ke nan Bikini Fest, m ta renmen patisipe. Gen plizyè, men se pa di ke m pa ka di yo sa. M ka petèt jwenn, m ka poko jwenn opòtinite pou ke m di yo sa. Ok, ou konprann? Men, si m te dan lanbara pou m di yo sa, m t ap just voye mizik si m te mennaj ou a ba yo. E m swete ke yo rete pozitif paske menm si yo ta mouri, sa yo te fè ap toujou ret swiv yo.